M ap wè. M ap wè si pèp ayisyen ap gen kè pou yo kite dyaspora pran wont sa. M ap wè. M ap wè si n ap gen kè pou nou kite parenn vin rive sou nou an kachèt pou l al nan pwogram Sunfest sa. M ap wè. An! Apre tout sa dyaspora sot fè a, dyaspora leve. Yo kite travay yo gen pou yo fè. Yo mobilize, yo ekri majistra vil yo a pou yo kanpe pwogram k ap fèt nan Etazini, nan Miami, nan Kanada, nan Monreyal, Pari, Lafrans, epi kounya la pou n ta gen kè pou n kite parenn antre nan pwogram sa n ap fè a, k ap dimanch 31 jiyè a, pou l vin parèt, pou l vin desann pantalon l, pou l vin fè w danse mizè w. Pandan gon pakèt moun k ap mouri nan Site Solèy, pandan gen lagè k ap fèt, pandan gen moun k ap kidnape, epi bandi yo, yo di w konsa anvan parenn monte, li te ba yo zam pou te fè kanpay pou li, m ap wè. Pèp ayisyen, ayy, nou pral kriye. An, mizè m pase, kanpe m kanpe, redi m redi, pou m pran kouraj mwen a de bra, pou m motive nou, pou m bòykote aktivite Miami, melanje ansanm avèk tout moun yo. Kounya la, pou de twa ti sousou, gade yo wè parenn nan èpòt, yo pa pibliye l, yo pa fè n konn sa. Parenn mete lajan deyò, l achte tout moun pou l ka rive sou yo an kachèt. Apre sa, ou konn sa l pral fè dimanch, li pral desann pantalon l, li pral di w yo pa ka bare m, yo pa ka bare m. Epi ou menm, w ap kanpe, w ap pral danse mizè w, ou pral kanpe, ou pral danse pwoblèm ou, m ap wè. Se konsa n ap tann dyaspora ede nou an. Anvan n pale. Dyaspora isit, dyaspora lòt bò. Gon pakèt ladan yo se rès moun yo ye. Gon pakèt ladan yo k ap voye zam. Men jodi a m ap fè w konnen gon bann vye grenn bon dyaspora. Gon bann moun ki renmen peyi. Malgre y ap viv nan yon peyi ki gen sekirite, ki gen manje, kote yo ka travay, sa toujou fè yo mal lè yo gade pou yo wè frè yo ak sè yo ap viv nan kras sa la, ap viv nan ensekirite sa la. Gon bann vye grenn dyaspora ki pa t ap janm fè menm jan a parenn, ki te prezidan nan yon peyi, ki kenbe peyi a, ki kraze l, lè l fin kraze l, li vire do l l ale. Ebyen kounya, kisa l fè? Gen festival, li ranje kò l, li mayi moulen kò l, l antre, li vin fè w danse mizè w. Pa gen bandi Ayiti? Kale je w. Jan m ap gade la, bandi yo se pou ou l ye, ou menm menm k ap gade m la. Jan m ap gade la, kidnaping nan se pou ou l ye. An, e pa peyi sa m tande moun pa ka soti ladann nan? E pa peyi sa m tande ou gen dwa chita lakay ou on bal mawon vin antre pran w ladann nan? E pa peyi sa m tande kounye a timoun ap mouri, ti bebe ap mouri, jèn tifi ansent pa gon leta ki pou chèche kidnapè a? Se peyi sa w pral kanpe dimanch 26 jiyè k ap vini an la, malgre parenn on ansyen prezidan te ladan l, li pa fè anyen pou n ap pou l al antre, pou l vin fè w danse mizè w, m ap ba w on djòb jodi a. Fanm santi bon ap ba w on djòb. Yo konprann, yo ka bare nou. Yo konprann si nou pa gen enfòmasyon yo ka rive sou nou. Ann fè yo wè nou solidè. Ann fè yo wè nou gen fòs. M ap ba ou pou al veye l. Chak grenn moun k ap tande m, pataje videyo a bann sadik. Ou menm moun santi bon pataje videyo. Chak grenn moun k ap tande m, veye anwo, veye anba. Nou p ap kite parenn al desann pantalon l nan figi nou epi kounya pou l ap vin fè gwo akolit, pou l ap vin pale avèk awogans. M konnen bandi legal yo se avè l y ap mache. Se li menm ki tèt bandi legal yo. Men on sèl bagay nou ka fè, nou ka toumante lavi l, menm jan l kite gang sa yo pou toumante lavi nou an. An, pèp ayisyen, ou bezwen moutre nou, se sèl nan peyi nou s on peyi fatra l ye, Ou bezwen montre nou, nou ka bare parenn tout kote, nou pa ka bare l ann Ayiti? M ap wè si parenn vle antre nan festival Sumfest sa k ap fèt la. Si l vle pase ladan l kote pyès moun pa konnen l te la, sa s on lòt bagay. Men si l konprann li pral ouvè kò l ladan l, pèp ayisyen pral montre l kisa yo peze. N ap montre l ti bout awogans, ògèy li gen lakay li a. M ap voye yon ti kal bay nou chak. Ou pa ka pati menm jan.